Kronograma PSI 2026 la, li chanje pou yon dezyèm fwa ankò. Kòm abitid, toujou gen 4 konvokasyon, enben ane sa a gen 3 konvokasyon. E youn nan avantaj ke ane sa pote, sè ke si w te pami moun ki seleksyone ke UNILA li menm ta pral konvoke, ou rate konvokasyon lan, enben w gen posiblite pou aksede avèk rekou. Se youn nan avantaj ke ane sa a ki genyen. Nou gentan konnen aprè rekou yo, gen yon lis k ap sòti egzakteman pou moun ki te nan rekou yo. E nan 8 desanm, lis final tout moun ke UNILA kenbe yo ap sòti. E nan dat ki ap 16 desanm 2025 lan, se ap pre-enskripsyon pou moun ke UNILA kenbe yo. E k ap fini 18 janvye 2026. E jan m toujou di nou, etap pre-enskripsyon an se etap ki pi enpòtan nan pwosesis la. Si w pa fè pre-enskripsyon sa, sa vle di ke ou bay vag. Sa vle di se yon obligasyon pou w fè l. E pa panse ke ou pral jwenn pou fè rekou si toutfwa w pa fè pre-enskripsyon sa. Li ekstrèmeman enpòtan. Jan nou toujou di w, pou fè pre-enskripsyon sa, fòk dokiman w yo, yo ajou. Sa vle di dokiman lekòl ou yo, ou gen pou legalize yo nan ministè dèzafè etranjè e ou gen pou legalize yo nan anbasad Brezil. E ou menm tou ki Sendomeng ki bon nan inivèsite UNILA, w ap gen pou apostiya dokiman w yo, e w ap gen ekstrè dachiv ou pou legalize nan ministè dèzafè etranjè e ensi nan anbasad Brezil Ayiti. E ou ka pote dokiman sa yo bay Yandex oubyen FedEx pou legalize l pou ou nan anbasad Brezil. Pa bliye, pi bonè se granm maten. Fetus.